Elijah Emmanuel. So, pandan nou kanpe la, m ap prezante nou li, nou ka pale, gen plizyè lang nou pale nan Instagram nan. So, I'm gonna do a treatment for a Haitian star on Facebook. This is Mendel, so you're gonna see the result, we're gonna show all interface. Okay, Mendel. Bonjour, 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 mes amours. Good morning. Hello. You already know, it's me, Tati Mendel. Oh my God, plen life devan m, wi. Wow. Konnen pitit. On jèn timoun nou ye. On jèn timoun sipoze ret on jèn timoun. Talè lè w pral gade m la pitit m ap gen 6 an. Bonjour. Buenos dias. Hey boubou. Met prezan pou mwen. Met prezan pou. Oh Lord. Jodi a la m pote yon ti video pou nou, n ap sezi, n ap sezi ti tèt video sa paske pa gen moun ki te panse ansanm avèk bagay sa, èske Mendel t ap fè l vre, èske Mendel fè l vre, ebyen Mendel li menm jounen jodi a li ale Sendomeng, li al fè ti tèt dèyè l mezanmi paske Mendel li menm li di lè l al nan pwogram Tony Mix yo fò l ka souke ti tèt dèyè pa l la, ebyen jodi a la Mendel ateri nan Sendomeng pou l al fè ti tèt dèyè l. Antouka banm kite nou ansanm avèk entwo a pou n antre nan video a byen rapid. Hello hello mes amours kijan nou ye m espere ke nou anfòm jodi a m tounen avèk yon lòt ti video pou nou avan menm ke m antre nan video a map remèsye tout ansyen abòne m yo ki sou chanèl la e tout nouvo abòne ou welcome pa bliye kontinye abòne like epi pataje banm kite nou avèk intro m nan pou nou antre nan video a tou dwèt. Hihi si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen. Saluda, saluda mi amor. So, kisa nou pral fè, nou pral prezante. Pa egzanp, nou pral fè yon trètman o nivo vizaj li. Kote la, nou gen yon ti pli ki parèt la, ok. Nou pral mete, wè lè l souri, ti pli sa parèt, nou pral mete fillers pou li. Pral gen tou bote. Egzakteman. Monte fwontèn, ok. Li pral rete sa, monte vizaj ou. Nou, èske nou gade pli sa yo ki nan vizaj la? Ha? Look at all. So, we're gonna put Botox for her on the front. Nou pral mete Botox pou li. Lè nou mete Botox la, apre 3 jou, vizaj la p ap kapab fè sa l ap fè la pou l prezante pli sa yo, ok? So, se trètman sa. Kòman n ap kòmanse? N ap kòmanse avèk. Ok, nou kòmanse clean fwontèn nan. Nou clean fwontèn nan avèk alkòl. We clean the front with alcohol, ok? Yes. Epi tou mezanmi, lè nou vin kot doktè a, nou vin konsilte, men konpòte nou, ou konprann? Paske dèfwa yo mande nou pri, n ap bay pri. Li pa bon. Ok. So nan vizaj la, kounye a la nou pral mete anestezi. Kisa m vin fè? Mwen vin fè vizaj mwen epi tou dèyè mwen. Men dèyè a pa kounye a m ap fè l non, paske bagay yo se konsa yo ye, se konsiltasyon epi tou pou doktè a voye w al fè. Si se 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, men kisa pou manje, men kisa pou bwè. Ou konprann? You don't need it, Mendel. Why? M bezwen pale yon timoun 6 an. La nou pral mete yon anestezi pou lè n ap rantre, nou rantre anestezi an. That's it. That's it. Bon sa, anestezi. Nou mete anestezi an pou mete l, ok? Kounye a, èske ou ka di moun yo kòman ou santi w? Oh, m santi m kòmanse pral nan syèl wi la. Ou santi vizaj la? Yeah, vizaj la, ou nan wè la yo fre. Egzakteman. Konsa vizaj men. Nou gen sa k rele asid yalouwonik la, men li la, se asid yalouwonik ki se yon pwodui ki degradab. Sa vle di pwodui an li menm lè li kanpe, lè li gen pou l disparèt nan kò li pandan 4 a 5 mwa. Nou pral kòmanse kote nou te mete anestezi an. Nou pral fè yon ti piki pou Mendel. Li p ap santi li. Ou pa santi li, right? Ok, nou rantre li, nou touche, nou aspire. Ok, kote, kote. Ok, kounye a la, nou pral ba li ti masaj. Nou ba li masaj. Masaj. Ok. N ap mande pou nou share live la. Please share the live pou tout moun kapab wè travay la n ap fè la. Share the live, please. Share the live, share the live, please. Se Mendel, se yon superstar ki la, ki vin vizite nou. Ki vin vizite nou. An menm tan, li vini pou nou. Pa egzanp, si n ap gade la, nan bò vizaj sa, bò vizaj sa la, ok, pa egzanp, vire la, li pli ranpli ke nan zòn sa. Sa la nou fini nan bò sa, nou pase, n ap pase alkòl pou li, ok. Ok. Nou pral kòmanse nan bò sa la, nou pral rantre ti piki a la. Nou aspire. Nou fè masaj pou li nan bò sa. Please share the live, share the live, please share the live. Pou anpil moun kapab wè Mendel k ap fè bon pwodui, bon travay. Nou kapab swiv Doktè Pi nan Instagram, ki se Doktè Patrick Saint Louis. Nou kapab kontakte nou an 809 440 40 40. Pa bliye moun yo rantre nan Instagram nou pou nou kapab jwenn prim. E sa vle di lè nou rantre nan Instagram lan, nou bay like a foto, otomatikman n ap patisipe nan tiraj nan moun ki pral benefisye nan jou yo la. Sitou pou moun pou fèt demen an, nou gen anpil kado nou pral fè. Rantre nan Instagram lan, ba nou like. Instagram lan se Doktè Patrick Saint Louis. Share the live, please. Share the live, share the live. Lè gen zen nou share live la, lè gen bon bagay tou, share live la. Oh, yo share wi, wow. Share the live, please, share the live, share the live. N ap gade Mendel la, gade Mendel. Kounye a Mendel se yon jèn 15 an, 15, 16 an. Bon, mwen 6 an m gen mwen. So, gade li, gade li, gade rezilta a. Gade tout sa yo ki vini an Repiblik Dominikèn nan sipoze pase kote So, lòt semèn nan la. Bon sèvis. Ok. Kilè w ap fè DA? DA li menm se yon pwosesis ke li ye. Sa vle di, m gen bagay pou m al manje, m gen kantite, doktè a pral, e fò ta di doktè a pral voye m an vakans. Ou konprann? Li pral voye m an vakans. Nan ki zòn ou ye Sendomeng? Nou se an Repiblik Dominikèn, se Santo Domingo ki se kapital la. Ou kapab rantre nan Instagram nou pou nou kapab jwenn lokalizasyon an. Sa vle di, ou rantre nan Instagram, ou ekri Doktè pwen Patrick Saint Louis, epi w ap jwenn tout enfòmasyon sou nou. Ban nou like nan Instagram lan pou nou kapab jwenn, patisipe nan sa k rele tiraj ki pral genyen pou mwa me a. Pa bliye, pa bliye, se Mendel, Mendel ki vin vizite nou la. Se mwen menm Tati Mendel, Mendel tou limen, Mendel gran diva, Mendel gran lam de limena. So, ti tèt dèyè m pral byen gwo lòt semèn nan la. Ti tèt dèyè m pral byen gwo, ou konprann? Talè la doktè a, ou konprann, pral jete a la. M pral montre nou foto gran dèyè, m pral gen yon gran dèyè. Yon extra large. So sa se ti piki ki pral genyen la, Mendel. E w ap santi yo pike w, men se tankou se yon ti moustik k ap pike w de tanzantan. Se sa ki pral retire pli, n ap fè plizyè, n ap fè plis ke 25. 25 ti piki? Wi. W ap santi yo, w ap santi yo. Tankou 25 ti piki ki pral rantre nan tèt ou. Oh my God, mezanmi pwoblèm se yon pwoblèm. osi pral akonpaye nou. 25 ti piki. 25 ti piki. Fon ti kanpe. Wè Mendel k ap danse. Vini. M ap fè live. Sa w bezwen? Ok. Oh my God. M pral pran 25 ti piki wi timoun. Mwen chita. Ok. On se ti piki n ap fè rapid. Rapid pou Mendel pa soufri. Ok. Ouh. Ti piki yo pa fasil. Ti piki yo pa fasil, men n ap fè ti masaj pou botox la. Ok, please share the live, share the live pou nou kapab wè Mendel ki vin vizite nou depi USA, ki vin vizite nou la pou mete bote lakay li, fè bèl ti limena li. Ti mennaj, yo bezwen m pi jèn. Egzakteman, yo bezwen m pi jèn. Mwen mwen, ou konprann? E 2 15 pou m fè yon 30. Ba, pou m pran timoun 15 an nan men m pou m gen. M pral bay granmoun. Egzakteman. Se youn nan rezon Mendel vin rajeni li nan vizaj la. Kote lè nou pral wè Mendel nan Facebook la, nou pa. Wi, m ap met bouda, men bouda e pa jodi an, se yon pwosesis li ye. Sa vle di jodi an, y ap shape, doktè ap shape bouda a, sa vle di l ap bay fòm bouda a, ok? He's gonna give me the shape of my new booty. Kounya la m gen travay li pral voye m al fè. Ou konprann? Ti piki toujou? Ti piki toujou anba. Li pi chanje egwi la, pi pa fò menm jan. Ok. Mache pi rapid.